N'aie pas peur, car je suis moi-même avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens par ma main droite, la main de la justice. Esaïe 41, le verset 10. Papa nou an Jezikri, nou di w mèsi pou pawòl ou ki se laverite. Men san èd Sentespri w nou p ap ka konprann, ni ede lòt moun konprann. Se pou sa n ap mande w kounye a, ke le Sentespri kapab alèv nan lavi nou e nan lavi chak moun k ap tande. O non de Jezi nou priye w, amèn. Bien-aimés dans le Seigneur, bonjour, et que la grâce et la paix de Dieu vous soient multipliées de la part de Jésus, notre Seigneur et Sauveur. Se zanmi w, frè w, sèvitè w, pastè Charly Ecclésiaste ki rantre lakay ou pou pote pou ou le plat de la semaine. Fas a yon mond ki boulvèse, toupatou se pwoblèm, se lagè, se grangou, se lapè, se vyolans toupatou. E nou menm ki an Ayiti, se tèt chaje, kote ke bagay yo tèt anba toupatou, se bal k ap tire, se kidnapin, se moun k ap oblije kite zòn kote yo ye, paske vyolans lan li ekstrèmeman fò. Mentnan, chak moun ap mande kisa pou nou fè. Se nòmal pou gen enkyetid, se nòmal pou gen pè. Men nan Ezayi 41, nou konstate ke Bondye t ap adrese l avèk pèp li a, ki se pèp Izrayèl. Li di Izrayèl, ou pa bezwen pè, ou menm. Paske se mwen ki avè w. Ou pa bezwen enkyete w, paske se mwen ki Bondye w. E kisa m ap fè? M ap fòtifye w e m ap pote w sekou nan moman difisil e m ap soutni w nan men m, nan men dwat mwen, men jistis mwen an. Donk mentnan, Izrayèl te bezwen rete tèt frèt nan mitan pwoblèm yo, nan mitan twoub yo. E jodi a, pawòl sa yo pa t adrese pou Izrayèl sèlman, yo adrese a nou menm, le peuple de Dieu, à savoir legliz. Paske Jezi, avan son départ, li te di a disip yo, Que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point, croyez en Dieu et croyez aussi en Jésus-Christ. Sa vle di, ou menm ki fè pati pèp Bondye a, ki se legliz de Jezikri, sa vle di, si ou poko aksepte Jezi kòm Mèt e Senyè lavi w, pawòl sa yo pa pou ou. Si w vle pawòl sa yo pou ou, ou bezwen resevwa Jezikri nan lavi w maten an menm. E ou menm ki resevwa Jezikri nan lavi w, ki fè pati pèp Bondye a, asavwa legliz de Jezikri mentenan, pawòl sa yo se pou ou. Bondye di, ou pa bezwen pè, kèlkeswa jan ou wè sitiyasyon an, ou pa bezwen pè, paske Letènèl li ap mache avè w. Ou wè sa? Li di, ne promène pas des regards inquiets. Sa vle di, pou w ap gade toupatou, mezanmi, èske m ap sove? Èske m ap chape? Tèt ou cho, paske ou gen pwoblèm menm jan ak tout moun. Li di, non, ou pa bezwen konsa. Li di, paske se mwen menm ki Bondye w. E kounye a, li di, kisa m ap fè? Nan mitan detrès la, nan mitan pwoblèm nan, m ap fòtifye w. Sa vle di, m ap rann ou fò, m ap rann ou kapab. Amèn. E non sèlman m ap rann ou kapab, sa k fè m ap rann ou kapab? Paske m ap vini pote w sekou. O, sa fè m sonje avèk le psaume 50, le verset 15, li di, lè w nan difikilte, rele m e m ap desann pou m vin delivre w. Wè sa? E l di, m ap soutni w, m ap kenbe w nan men dwat mwen, men jistis mwen. Sa vle di m ap rann ou jistis. Kè w pa bezwen sote. Si ta gen moun ki fè w mal, ou pa bezwen enkyete w. M ap rann ou jistis. Donk maten an, m pa konnen fas avèk sitiyasyon sa, ki kalite depresyon ke w genyen, ki kalite pè ke w genyen, ki kalite twoub ki nan lavi w, m ap di w ke ou pa bezwen enkyete w si se Letènèl ki Bondye w. Paske li di nan Sòm 34 vèsè 8, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Se sa? E dans le psaume 46, li di, Dieu est pour nous un refuge, un secours et un appui qui ne manque jamais dans la détresse. Oh, otè a kontinye, li di, C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Et que les flots de la mer mugissent et qu'écume se soulève jusqu'à faire trembler les montagnes. Se sa. Donk li di, nou pa bezwen pè, menm si nou wè mòn yo ap chavire tonbe nan lanmè, menm si nou wè pwoblèm toupatou, menm si nou wè lagè, menm si nou wè soufrans, difikilte, moun ki moun Bondye yo, nou byen gade. Se vre, nan imanite nou, kèk fwa nou ka enkyete, men nou toujou bezwen sonje pwomès Bondye fè. Se sa k fè Bondye fè Izrayèl pwomès sa, e pwomès sa se pou mwen, se pou ou menm ki an Jezikri. Li di, N'aie pas peur, car je suis moi-même avec toi. Se Letènèl k ap mache avè w. Pa bezwen pè, pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, paske Bondye se li k pou ou. Se sa wi, li di nan Women chapitre 8 le vèsè 31, Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Maten an, frè m, sè m, ou menm k ap tande, Sa ka rive nan zòn kote w ye a bagay yo difisil vre mwen konnen. Sa ka rive ke ou nan yon moman kote ke ou gon maladi ki ba w anpil enkyetid. Sa ka rive nan moman ou gon pwoblèm nan fanmi w ki ba w anpil enkyetid, ou gon pwoblèm nan travay ou, ou gon sitiyasyon k ap devlope ki rann ou pè. Sa ka rive pou nou menm ki an Ayiti, gen de kote w ye kounya, bandi ap atake, ou pa gen kote pou w ale, ou santi lavi w menase. Sa ka rive nan moman sa w ap tande pawòl sa, ou santi w gon twoub, ou santi w gon pè. Men Bondye di w maten an, si se li menm ki Bondye w, kè w pa bezwen sote. Si se li menm k ap pwoteje w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Paske se sa l di nan Ezayi 43, le vèsè 2, li di, si w ap travèse de gran, de gwo rivyè, si w ap travèse nan dlo, mwen menm m ap avèk ou. Tande sa, si tu traverses de l'eau, je serai moi-même avec toi. Si tu traverses les fleuves, ils ne te submergeront pas. Si tu marches dans le feu, tu ne te brûleras pas et la flamme ne te fera pas mal. En effet, je suis l'Éternel ton Dieu, le Saint d'Israël, ton Sauveur. Sa vle di ke ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sitiyasyon yo. Donk maten an, ou menm k ap tande, kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa sitiyasyon w ap travèse, pran vèsè sa fè l vèsè pa w. N'aie pas peur, car je suis moi-même avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens par ma main droite, la main de la justice. Qu'il en soit ainsi pour vous. Bonne journée, bonne semaine, que Dieu vous bénisse tous.